Bonjou le monde, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi an nou antre lakay ou ak yon nouvèl videyo. Kisa l ye? Nou vin devwale w yon istwa ke w toujou tande souvan. Depi w se Ayisyen, ou pa ka pa tande istwa sa. Istwa de kisa? Istwa de Ti Malis ak Bouki. Ebyen, jodi an nou vin devwale avè w yon sekrè ke ou pa t janm konnen. Ou pa t konn pati sa. Ebyen, moun k ap gade videyo a, m swete w gade l avèk anpil enterè, avèk anpil atansyon. Paske pati sa w pa t konnen l. E ou menm ki premye gade videyo a, jis pataje l ak yon ami w. E pa bliye, kòmante, like. Lè w fè sa, ou mete yon souri sou kè nou e ou motive nou plis pou n pote videyo pou ou. Brèf, se de sa n vin pale, nou p ap pran anpil tan, n ap kontinye. M konn tande sa repete souvan, swa amikalman palan, nou gen dwa ap viv epi entèl fè entèl yon choz, li di, kèt, entèl dwe pran m pou bouki, entèl pran m pou egare, poukisa l fè m sa, li pran m pou bouki. Ebyen jodi an, nou vin di w frè m sè m, bouki pa t janm egare non. Ou pral etone. Bouki pa t janm egare. Se byen pito Bouki te fè Malis twòp konfyans. Bouki pa t janm egare. Se twòp konfyans ke l te fè Malis. Ebyen se jis pou di w, ou menm k ap viv ansanm avèk yon moun, relasyonèlman, amikalman, ou gen dwa ou fè l tout bagay, li pa reyaksyone. Kèt ou met nan tèt ou. Entèl egare mezanmi, gad tout sa m fè l, li pa reyaksyone, li pa fè anyen. E pa egare l egare. Non, se pa egare l egare. Se twòp konfyans ke l fè w. Yon volim konfyans ke w fè yon moun, ou gen dwa ba l òganize yon bagay pou ou. Li fè koutay sou ou, men sa lwen, wi, li lwen de ou. Li lwen de ou paske ou fè l twòp konfyans. Ou pa janm met nan tèt ou ke l ap fè w yon bagay konsa. Ebyen, se de menm pou istwa Malis ak Bouki an. Bouki pa t janm egare. Se twòp konfyans ke l te fè Malis. Ebyen, se jis pou di w ak moun ke w ap viv la. Zanmi w lan ke w genyen an, sispann abize l, sispann abize l. Se pa egare l egare, se konfyans ke l fè w konsa. M ka konprann pafwa, li pa osi fasil pou fè yon moun yon volim de konfyans konsa. Men le jou ou ke w fè l konfyans, waw. N ap viv, se kòmsi w pa wè. Men lè sa a, moun nan pran w pou egare. Se pa egare w egare, se twòp konfyans ke w fè l pou ou. Ebyen, se jis pou te di w frè m sè m, sispann abize moun ke w ap viv ansanm avè l lan. Sispann itilize l. Se pa egare l egare, se twòp konfyans ke l fè w. Konfyans, volim konfyans lan ki wo konsa, ki fè ak tout sa ke w fè l, li pa reyaksyone. Pou li menm, li pa mete nan tèt li ke w ap fè l yon bagay negatif, ke w ap fè l yon bagay lekontrè. Se pa egare l egare. Sispann di l egare e sispann abize l. Wi, sispann abize l. Se te frè w, swa rele sou sa. Tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo.